Jodi a ankò nou vini avèk yon lòt videyo pou ou, yon videyo ki pral fè w plezi anpil, yon videyo ki pral fè kè w kontan, yon videyo ki pral mete anpil sansasyon nan ou menm, paske w konnen nou menm nou deja di w li chak jou, nou la pou nou kapab enfòme w, pou n fè wout pou ou, pou n ba w pase ou menm ki vle vwayaje. Ou menm ki bezwen viza, ou menm ki vle vwayaje, nou la, nou bay tèt nou misyon sa a pou nou fòme w e enfòme w, di w kisa w dwe fè pou kapab jwenn viza oubyen pou kapab vwayaje. Ebyen, nan videyo sa a, nou vin fè w fè konesans avèk yon peyi ann Ewop ki alarechèch imigran ki pou travay oubyen ki pou rete pou peple, pou fè pitit nan peyi sa a. Men, pou w resevwa viza, ou dwe kalifye pa rapò avèk sa ke yo mande w yo, fòk ou reponn avèk nesesite oubyen bezwen yo. Ou dwe reponn kòrèkteman. Yn fwa ke ou fin fè aplikasyon an, y ap voye yon email pou ou sou oubyen sou kont ou pou di w ke ou kalifye, ou kapab resevwa viza a. Ebyen, n ap pran yon ti poz, n ap retounen pou n vin pale w plis de sa. Nou retounen, wi, nou retounen pou n kapab vin fè devlopman sijè ke nou menm nou te avèti w la. Men avan nou rive pi lwen, li enpòtan pou n salye chak grenn abòne ke nou genyen sou chanèl la. Li enpòtan tou pou n salye ou menm ki pa abòne ak chanèl la, men ki toujou konn gade videyo nou yo. Li enpòtan pou n salye chak moun ki konn kite yon ti kòmantè, ki konn kite yon ti like pou nou, e sitou ou menm ki konn pataje videyo lòske ou fin tande l, ou fin gade l, ebyen nou salye w d'une fason spesyal paske travay w ap fè a se yon travay spesyal ke l ye. Lè w fè sa, ou ede nou e ou ede kominote a paske lè w pataje l gen plis moun ki pral jwenn enfòmasyon an. Nòmalman, jan n te di l lan, aktyèlman pandan n ap pale a la, Angletè a la rechèch imigran. Yo a la rechèch imigran paske aprè kowonaviris fin ravaje peyi a gen anpil moun ki mouri, otorite yo reyalize ke pou yo kapab kenbe peyi a top yo oblije resevwa imigran lakay yo. Mezanmi ayisyen parèy mwen yo, pran san nou pou n tande videyo a pou n kapab konprann. Pa bliye m di w se pa yon ajans ke w pral bay kòb la, se pa ajans k ap ba w viza a. Ni tou, se pa yon viza ke w pral achte, w pral bay 1500 dola pou w achte viza a. Se yon fòm ke w ap ranpli, si w ranpli l jan w dwe ranpli l la, si w kalifye, w ap jwenn viza, si w pa kalifye, ou p ap jwenn li. Paske peyi sa yo, menm lòske nou tande yo di yo bezwen anpil imigran, se pa kenpòt moun k ap nèk pote boure vroup konsa, epi ou pral jwenn viza pou w al viv oubyen al travay lòtbò a. Non, e pa konsa l ye. Yo analize pa rapò avèk maladi a ki sot pase a, ki touye anpil moun nan peyi a, ebyen, piske medam yo te deja pa t fè anpil pitit, ebyen, yo bezwen moun ki pou al peple oubyen al travay nan peyi a pou, d'une façon à ce que, pou kapab kenbe ekonomi peyi a jan ke li te ye oubyen plis ke jan l te ye a. Donk, se pa kenpòt moun k ap jwenn viza a. Se kalifye ou dwe kalifye pa rapò avèk sa ke yo mande yo, mezanmi. Pran san n byen pou n tande, pou n konprann, paske m konnen plen Ayisyen sou Facebook ki se jounalis, plen Ayisyen ki toujou gen plis enfòmasyon pase tout moun, ebyen, nou pa gen pwoblèm, men sèlman nou toujou di w, yn fwa ke nou menm, sa n ap di w lan, li reyèl, donk nou kwè ladan l e n ap toujou fòme e enfòme w. Pa bliye, ale anba videyo a sou YouTube la, w ap jwenn link lan pou w kapab klike ladan l pou w al ranpli fòm nan pou kont ou, san ke ou pa bezwen ajans, ou pa bezwen pèsòn moun manje lajan w, d'une façon à ce que pou w ranpli fòm nan pou ou. Pran chans nou, nòmalman, pran san nou pou n tande sa n ap di an. Paske nou pa vle pou moun ki pa menm gen pyès enfòmasyon vin ap fè pale anpil anba videyo a, paske nou konn bout Ayisyen trè byen. W ap tiye tèt ou, w ap chèche enfòmasyon pote ba yo, lè yo fin li l, yo tonbe jou. Nòmalman, jan nou di l lan, mezanmi, Angletè a la rechèch imigran ki pou non sèlman al viv e al travay. Men pou w al viv an Angletè, pou w al travay la, se pa kenpòt moun, mezanmi. Lè n di se pa kenpòt moun nan, se pa paske nou di se gason sèlman oubyen se fi sèlman, oubyen fòk ou sesi, fòk ou sela. Gen yon fòm ke yo pral prezante devan w, w ap ranpli l kòrèkteman. Yn fwa ke ou fin ranpli fòm nan, w ap resevwa yon mesaj otomatik ki di w ke yo pral analize demann ou an. Yn fwa ke ou kalifye, y ap voye yon mesaj sou email ou pou fè w konnen ou kalifye pou demann nan, pou viza a. W ap jwenn viza. Se youn nan rezon ki fè n di w pran anpil prekosyon, menm jan avèk moun ki ba nou enfòmasyon an, li di nou pran anpil prekosyon, d'une façon à ce que avan ke n al ranpli fòm nan, pou nou verifye tout dokiman oubyen tout enfòmasyon nou pral mete yo, si yo pa gen erè ladan yo, paske aprè yon chans ou pap jwenn yon dezyèm chans ankò, ou pap gen okazyon pou refè yon lòt demann. Pa bliye, lòske yon peyi a la rechèch imigran, li bay opòtinite avèk chak moun ki kalifye pou egzijans ke yo fè. Se youn nan rezon ou menm, avan ke w al ranpli fòm nan, pran prekosyon pou pa fè pyès erè nan sa w ap mete yo. Ou p ap bezwen yon ajans ki pou ranpli fòm nan pou ou p ap bezwen peye yon ajans pou fè w oubyen pou vann ou yon viza pou 1500 dola. Se ou menm ki pral ranpli fòm nan avèk telefòn ke w gen nan men w lan oubyen konpitè ki devan w lan, w ap kapab ranpli fòm ou pou kont ou. Osito ke ou fin ranpli l jan n di l lan, w ap resevwa yon mesaj otomatik. Donk, pran prekosyon, tande sa n di yo byen, aplike sa yo mande w yo byen, epi w ap pral resevwa viza w kòrèk. Pa bliye, pa gen vòl Ayiti-Angletè. Men, gen vòl Sendomeng pou fè eskal epi w rive ann Angletè. Moun ki Brezil yo, yo fasil, moun ki Chili, li fasil, moun ki nan lòt peyi yo, nan lòt Antiy yo, li pi fasil toujou. Men, moun ki Ayiti, se pa paske nou di w p ap jwenn viza a, men se lòske w fin jwenn viza a, pa bliye ou p ap jwenn vòl de Ayiti a Angletè. Nou renmen w anpil e n ap retounen d'une façon à ce que pou n kapab pote yon lòt videyo pou ou, paske nou gen anpil bagay nan men nou pou ou. Tchaw tchaw, à la prochaine!